Ok, m ap salye Televizyon Avizyon, m ap salye laprès, m ap salye tout medya yo. E non pa m se Benito Miro. Mwen se vis kowòdonatè òganizasyon OJPDS, Òganizasyon Jèn Pwogresis pou le Devlopman de Senmak. Li gen ladan l yon komisyon ki se komite jesyon tèren Leta nan zòn Blòkòs pou mete lapè e pou travay pou mete entegrasyon jan Leta mande l. Bon, moun sa yo w ap gade la a, moun sa yo se ansanm de moun ki rete nan zòn Blòkòs. Men moun sa yo, nou menm nou se komite k ap jere tèren Leta nan tout fason pou mete tout lapè. Nou gen brigad, nou fè yon seri de bagay sosyal anndan. E bon moun sa yo menm, yo se moun ki vini anndan pou mete yon seri de bagay tankou w ap wè gen moun k ap vann, w ap wè gen moun ki chita, gen moun ki yon pakèt lòt mesye la. Jis nou pran responsabilite nou, nou menm komite a, pou nou fè separasyon tèren yo avèk Leta. Nou gen avèk nou lameri ba nou sipò pa nou, li ba nou yon otorizasyon, li ba nou otorizasyon pou nou kapab legal, pou nou bay fòmilè pou moun nan kapab travay. Apre moun nan fin gen fòmilè an, apre moun nan fin gen fòmilè an,